Bonswa, bonswa, fanatik Widson Numéro, kòman nou ye, sa k ap fèt? Mwen espere ke nou anfòm, nou tout byen. Nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa, ebyen, nou branche pou tiraj aswè a. E pou n al gade kòman bagay yo pral ye pou tiraj aswè a la, fanatik Widson. E aswè a la m espere ke nou kraze bank, nou fè kòb, jan ke nou vle l la, aswè a la, fanatik yo. E bon. E fanatik yo, bòlèt la kanpe sou fòkè ansanm avèk nou la, l kanpe sou bay pwoblèm. E aswè a la, nenpòt jan sa ye fanatik yo, fòk nou fè kòb. Fòk nou fè kòb. E nou p ap pran tan avèk videyo a, se yon ti videyo tou kout. E pou moun ki poko antre nan VIP an, m ap mande w kontakte sou nimewo VIP an. E nimewo a se +1 809 361 65 34 fanatik yo. Ok, nimewo a se +1 809 361 65 34. M ap mande tout moun kontakte espesyalman pou espesyal la. Nou konnen ke m gen yon espesyal VIP nan moman, espesyal desanm lan. Kontakte pou li, pou n al fè kòb ansanm ladan l. Nou konn kiyès Widson Numéro ye, nou konnen mwen menm. Depi e frape m ap frape, m ap frape pou bon. Ebyen kontakte pou espesyal VIP a. Kote ke ou menm ki Ozetazini w ap peye sèlman 30 dola. 30 dola. Ou menm ki Ayiti, w ap peye 1500 goud. Ou menm ki Repiblik Dominiken, w ap peye 1500 peso. Mezanmi, kontakte pou VIP a, m espere tout fanatik kontakte pou desanm nan la, pou nou al fè kòb met nan pòch nou. Se pa ti kras kòb non, se kòb pou n al fè met nan pòch nou. E fanatik yo kontakte rapidman nan +1 809 361 65 34. Kèlkeswa kote w ye an, ou kapab nan VIP fanatik Widson Numéro. Ok? Kèlkeswa kote w ye an, ou kapab nan VIP fanatik Widson Numéro TV. Kontakte rapid. Ok, e pou moun ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w abòne avèk chanèl la. J'aime videyo sa w ap gade a, pataje l bay yon zanmi w, pataje l bay yon fanmi, e ou konnen ki jwe bòlèt parèy ou. Ou kapab fè pati gwoup VIP a tou sou YouTube. Pandan w ap gade videyo sa, gade anba videyo sa w ap gade a, ou mèt gade pa anba, w ap wè yon kote ki make rejwenn, w ap wè kote ki make rejwenn lan, oubyen kouman yo di l an espanyòl, e m pa konnen, e w ap klike sou rejwenn, ebyen zanmi m, la, e sou rejwenn zanmi pa m, ebyen w ap jwe, w ap ka rantre nan VIP a avèk sèlman 24 dola. 24 dola, w ap kapab nan VIP a. Ou mèt klike sou rejwenn, epi w ap fè pati manm chanèl YouTube la avèk yon kat de kredi. Ou menm ki pa ka fè pati manm chanèl YouTube la avèk kat de kredi, kontakte VIP sou +1 809 361 65 34 pou w kapab fè pati VIP a sou WhatsApp. Ok fanatik yo, e nou pral frape pou tiraj jodi an la, nou p ap fè videyo a twò long, nou te di w sa, se yon ti bout videyo n ap fè. N ap pran maryaj an premye. Premye maryaj nou genyen pou aswè a se 96, n ap marye l pa 18. Ok, 96 18 se yon bèl maryaj li ye fanatik yo pou tiraj e aswè a la. Ok, dezyèm maryaj kraze bank nou genyen se 41, n ap marye l pa 59 ki move anpil. Ok, e n ap pati avèk twazyèm maryaj lan. Twazyèm maryaj nou genyen, nou genyen 56, n ap marye l pa 41 fanatik yo ki move anpil. Ok, e n ap pati avèk boul cho kraze bank. Non, anvan nou pran boul cho kraze bank, ann di n ap pran loto 3 an premye. Ok, loto 3 nou genyen ki pi move pou tiraj jodi an la. Loto 3 ki pi move pou tiraj jodi an la, aswè a la, fanatik. Se 696, premye loto 3. 696, premye loto 3. Dezyèm loto 3 nou genyen pou tiraj aswè a, ann di konsa fanatik yo, se 656 ki move anpil pou tiraj aswè a fanatik yo. Twazyèm loto 3 ki move anpil pou tiraj aswè a se 141 ki move anpil fanatik yo. E m espere tout moun fon ti kòb nan 141. N ap pati avèk boul cho kraze bank. 3 boul kraze bank nou gen ki pi move pou tiraj aswè a fanatik yo. 3 boul move move a. Premye a se 96. Dezyèm nan se 41. Twazyèm nan se fanatik yo. Twazyèm grenn boul la li se 56 ki move anpil fanatik yo, 56. Epi n ap kore pou mwen 59 ki son boul ki move, move, move. Dezyèm boul move, move a, li se 48 move. E twazyèm nan se boul pè 2 0. Espere tout moun fè kòb aswè a nan boul sa yo fanatik yo. Tout moun, m espere ke nou fè kòb. Mèsi a tout moun ki te pran san yo gad videyo a. Kontakte VIP a nan +1 809 361 65 34 pou w kapab fè ti kòb avèk Widson Numéro TV. A la pwochèn pou yon lòt videyo.